sistèm pou yo febli sendika. Nou di non, epi nou foule beton an la. An avan, akonpanye nou, n ap monte Dèlma. E vwala, e Abelson Gwo Nèg e fè konnen ke y ap monte o nivo de Dèlma e nan moman ke n ap pale a la. E liv e konstitisyon li menm li deja e nan men l e fè konnen ke jodi an la yo mèt touye l e 8 pitit li yo yo menm y ap sou kont e polis oubyen e sou. Vwala, e ka remake sa. Laprès pale. Entènasyonal kou nasyonal. Jodi a, Sistèm la, apre mesye a fin sakrifye m pandan 11 an nan yon batay pou sendika, pandan 11 an, yo pa jwenn anyen pou yo repwoche m. Yo Panse nou al voye kòm nan gang epi mesye arete Pascal abitrèman nou di fòk Pascal libere epi mesye pral kòmanse chak la yo a nou foule beton an anyen pap fèm pè ya asasinem sou nan pakou a. Jiska prezan e nou wè Abelson Gwo Nèg li menm ki deja o nivo de Kafou Awopò e nan. Men mesaj la. Men mesaj la. Men mesaj la. Lapolis pa fè nou pè. Gaz, gaz, gaz! Gaz lakrimojèn. Vwala, e gaz lakrimojèn. Alò, jodi a la, fò nou konn polisye, se son de moun ke yo aranje, ke yo voye pou vin travay, pou vin batay kont mouvman polisye yo. Ebyen, si yo te polisye, si se te fè sa ke y ap fè jodi a la. Pa bliye ke m te di nou, revokasyon m nan, se yon revokasyon politik. Se paske mesye a jodi a la, yo pa ka enfiltre pnh la. Yo pa ka kowonp polisye yo. Ebyen, yo aranje yo, yo ban m revokasyon abitrèman. Wi. Jodi a m pa polisye, men menm jan m di l, lame plis e polis egal popilasyon. Donk, n ap kontinye batay chak sa nou E vwala, e nou wè e blende a li menm ki deja ap lanse gaz vire tounen o nivo de kafou ayewopò. E nou wè blende a li menm ki ap vire, nou wè blende a li menm k ap vire. Jiska prezan, jiska prezan nou wè Abelson Gwo Nèg li menm o nivo de kafou ayewopò avèk drapo Ayiti a nan men l, drapo Ayiti a nan men l epi li mare tèt li a yon mouchwa blan epi liv konstitisyon an nan men l e vwala e nou wè l voye mesaj la popilasyon egal lapolis plis lame egal e popilasyon. Se te yon mach ki te lanse kòm mwen se pòt pawòl e nou te fè spò beton an kont ensekirite. Wi jodi a se nan kad sa mwen m prezan. Mwen prezan kòm yon Ayisyen pezib, mwen prezan kòm yon Ayisyen donk ki onèt. Aprè 11 an m ap sèvi enstitisyon, mesye yo mete m deyò nan enstitisyon an abitrèman pou yo fè menm jistis lan plezi. Wi nou foule beton an, n ap fè pakou an, nou pral bout. Yo bay anpil gaz wi Abelson. Bon se konsa l ye, se lapolis k ap toujou fè l. Nou pa pè, w ap wè gaz la bay m p ap kouri. M p ap kouri, m ap reziste anba gaz la, anyen p ap fè. N ap fè pakou a. N ap fè pakou a. Chak sa nou ap tann desann la. Dakò, se E jiska prezan, e nou Abelson Gwo Nèg li menm, li o nivo de Kafou Ayewopò, nou wè e mesaj la. Se an siy de pè, an siy de pè, an siy d'inosans. Jodi a, mesye ban nou revokasyon abitrèman pandan ke nou inosan. Pandan nou inosan. Pandan 11 an pa janm Yo, pa foure moun kap monchè. Batay èsplikasyon. Lame. Lapolis plis lame. E vwala, e nou wè, e egal popilasyon an. Jiska prezan, e nou wè, e nou wè vwala, e nou wè gon chodyè li menm ki deja e rive. Sa l ye? Nòmalman, nou gen pou nou monte Dèlma pou n al Ebyen, n ap pase la, bon kote. Vwala, e deja, e pakou a genlè chanje, yo te pral monte Dèlma, yo pase, e pral sou plas e konstitisyon an, men jiska prezan nou wè e ta sanble e pakou a li menm li chanje, e nou wè y ap monte o nivo de Nazon, pou y al pase Kriswa, pou y al sou plas e konstitisyon. E nou pa konnen, èske lè nou rive o nivo de Channmas, nou pa konnen e kòman e sitiyasyon li menm li pral evolye o nivo de Channmas. Nan moman ke n ap pale an la, jiska prezan, e gen yon blende ki o nivo Kafou Ayewopò, e nou wè gen yon lòt blende li menm ki deja e kanpe la, nou wè ki matrikilasyon se 001, e blende sa li menm nou wè l kanpe stab, jiska prezan l poko fè anyen. Vwala, e nou wè gen yon machin e ki avèk SPNH 17 la li menm. La, yo bay gaz, yo bay gaz ankò. Zanmi m. Voye ba kòb sa nan pòch mwen, mèsi. Mèsi. E vwala, e youn nan bagay e nou potko konstate, ebyen, se te check sound nan, ebyen, pou kounya la, e sou plas. Lè nou nève, lè nou nève, lè Ayisyen nève, yo pa jwe non. Abelson Gros-Nègre, ebyen, e nan manif lan, men si konstate gen Abelson Gros-Nègre, li menm ki se. Jou a rive! Rasanble, rasanble! Jou a rive! Fòk polisye yo ankadre! Fòk pèp ayisyen ankadre! Fòk masak k ap fèt nan Bèlè kan, fòk masak k ap fèt nan Bèlè sispann! Fòk masak Lasalin sispann! Fòk yo trete polisye yo tankou moun! Ebyen jodi a jan n te di l lan, n ap foule beton an kont blakawout, kont ensekirite, kont lavi chè, kont koripsyon. DJ jwe mizik pou nou. Mezanmi wo, Leta ayisyen mechan. Nèg yo arete Pascal Alexandre pou pou konviksyon l. Depi mwa me Pascal Alexandre nan prizon. Jiska mentnan li poko libere. Poukisa Normil Rameau? Ann di aba Normil Rameau! Aba Hervé Julien! Aba Normil Rameau! Nou pral vanse DJ, nou pral vanse. Woule pou nou. Ban nou plas konstitisyon mesaj la pral delivre. Plas konstitisyon mesaj la pral delivre. Tout sa kap tire sou nou yo, se lepolis! Se gwoup gang yo ankadre yo! Se gwoup gang ki fè jodi a 7 polisye poko ka touche. Men pou sa nou vin rabourayi nou an. Jodi a 7 septanm, polisye poko ka touche. Jodi a 7 septanm, yo poko gen kredi kat nan men yo. Normil Rameau mechan! Aba Normil Rameau! Aba Hervé Julien! Aba DCPA! Aba DCA! Mesye sa yo, fòk yo bay talon yo. Y ap bay talon. Y ap bay talon. Sa w ap di a di devan mikwo. Banm fè travay lapolis la. N ap kontinye vire. N ap di nou rasanble. Bloke peyi! Bloke peyi! Endyen bay mizik nan biwo je. Traka polisye yo. Traka polisye yo, Franck Philippe te voye toude bò swa sa. Mwen te voye yo bò polisye. Mwen pap tounen nan lapolis pou Normil Rameau. Normil Rameau ap fè asasinen m. Hervé Julien ap fè asasinen m. Mesye sa yo te panse yo te ka kowonp mwen. Yo panse yo te ka achte m. Ebyen se pou konviksyon m. Y ap fè nèg politik yo plezi. Ebyen se pou konviksyon m. Mwen fyè. Konstitisyon m nan men m. Atik 35 nan se ki ban m dwa sa. Wi m t al lekòl. Normil Rameau, Hervé Julien, DCA, DCPA, DDO, plas nou pa nan tèt pnh la ankò. Nou pa gen plas nou la ankò. Nou se dèzòm politik. Se travay politisyen nou vin fè. Nou mouri al nan penitansye san ke lwa pa devan jij. Fòk Pascal Alexandre libere. Se objektif nou. Fòk Pascal Alexandre libere. Sonson, voye kontak mwen. Voye kontak mwen, voye kontak mwen. E vwala, e jiska prezan nou wè e gen 3 e nou ka di e gen polisye youn ki revoke. Pale, pale, pale. E vwala, nou wè yo sou kèk sound nan, e Abelson Deronè ki li menm ki nan mitan e ki deja e pase e konsiy nan e vwala yo pral y ap kòmanse e o nivo de Kafou Rezistans e nan moman ke n ap pale la e pou y al bout o nivo de plas e konstitisyon an pou yo al lanse yon mesaj e bay e Normil Rameau, bay e minis jistis lan e bay e prezidan e Jovenel e Moïse e deja n ap fè w konnen ke yo nan lari a kont e e revant e kont e revokasyon Abelson Gonaire abitrèman e vwala e e vwala e n ap anote ke E Pascal Alexandre li menm ki nan prizon o nivo de prizon sivil e penitansye li menm ki nan prizon jiska prezan poko janm ka jije e li pa konn poukisa ki nan prizon e se 2 rezon sa yo e dot ankò e yo menm e ki mete e polisye yo e nan lari a oubyen SPNH 17 e nan lari jounen jodi a pou manifeste e kont e tout e zak sa yo menm ki fèt e sou e lapolis e nasyonal e dayiti an. E vwala, e se SPNH 17 li menm yo deja nan lari, y ap pwoteste e kont tout e zak e sila yo. Ebyen nan misye yo e yap fè Luc Mandelin plezi, yo revoke m pou yo fèbli sendika, nou di non, ebyen nou foule beton an la, an avan, akonpanye nou, nap monte Dèlma. E vwala, e Abelson Gwo Nèg e fè konnen ke yap moute o nivo de Dèlma e nan moman ke nap pale a la. E liv e konstitisyon li menm li deja e nan men l e fè konnen ke jodi an la yo mèt touye l e 8 pitit li yo yo menm y ap sou kont e polis oubyen e sou. Vwala, e ka remake sa. Laprès pale. Entènasyonal kou nasyonal, jodi a, manifestasyon ki fèt la, apre mesye a fin sakrifye m pandan 11 an nan yon batay pou sendika, pandan 11 an, yo pa jwenn anyen pou yo repwoche m, yo. Panse nou al voye kòm nan gang epi mesye arete Pascal abitrèman nou di fòk Pascal libere epi mesye pral kòmanse chèk la ba yo a nou foule beton an anyen pap fèm pè ya asasinem sou plan pakou a. prezan, e nou wè Abelson Gros Nèg li menm ki deja o nivo de Kafou Ayewopò e nan. Lapolis se sèvitè popilasyon. Men mesaj la. Men mesaj la. Men mesaj la. Men mesaj la. Lapolis, an nou pa pè, nou pè. Mobilize. Gaz, gaz, gaz! Gaz lakrimojèn. Vwala, e gaz lakrimojèn. Alò, jodi a la, fòk nou konnen polisye, se son de moun ke yo aranje, ke yo voye pou vin travay, pou vin batay kont mouvman polisye yo. Ebyen, si yo te polisye, si se te fè sa ke y ap fè jodi a la. Pa bliye ke m te di nou, revokasyon m nan, se yon revokasyon politik. Se paske mesye a jodi a la, yo pa ka enfiltre PNH la. Yo pa ka kowonp polisye yo. Ebyen, yo aranje yo, yo ban m revokasyon abitrèman. Wi, jodi a m pa polisye, men menm jan m di l, lame plis e polis egal popilasyon. Donk, n ap kontinye batay, chak sa nou E vwala, e nou wè e blende a li menm ki deja ap lanse gaz vire tounen o nivo de Kafou Ayewopò. E nou wè blende a li menm ki ap vire, nou wè blende a li menm k ap vire. Jiska prezan, jiska prezan nou wè Abelson Gwo Nèg li menm o nivo de Kafou Ayewopò avèk drapo Ayiti a nan men l, drapo Ayiti a nan men l epi li mare tèt li a yon mouchwa blan epi liv konstitisyon an nan men l. E vwala, e nou wè l voye mesaj la, popilasyon egal lapolis plis lame egal e popilasyon. Se te yon mach ki te lanse, kòm mwen se pòt pawòl, e nou te fè spò beton an kont ensekirite. Wi, jodi a, se nan kad sa mwen prezan. Mwen prezan kòm yon Ayisyen pezib, mwen prezan kòm yon Ayisyen donk ki onèt. Aprè 11 an m ap sèvi enstitisyon, mesye yo mete m deyò nan enstitisyon an, abitrèman, pou yo fè minis jistis lan plezi. Wi, nou foule beton an, n ap fè pakou an, nou pral bout. Yo bay anpil gaz wi Abelson. Bon se konsa l ye, se le polis k ap toujou fè l. Nou pa pè, w ap wè gaz la bay m p ap kouri. M p ap kouri, m ap reziste anba gaz la, anyen p ap fè m. N ap fè pakou a. N ap fè pakou a. Chak sa nou ap tann desann la. Dakò, se. E jiska prezan, e nou Abelson Gwo Nèg li menm, li o nivo de Kafou Ayewopò, nou wè e mesaj la. Se an siy de pè. An siy de pè, an siy d'inosans. Jodi a, mesye ban nou revokasyon abitrèman. Pandan ke nou inosan. Pandan nou inosan. Pandan 11 an pa janm Yo pa fouye moun twòp monchè. Batay enstitisyon. Lame. Lapolis plis lame. E vwala, e nou wè, egal popilasyon an. Jiska prezan, e nou wè, e nou wè vwala, e nou wè gon Tchotcha li menm ki deja e rive. Vwala, e deja, e pakou a genlè chanje, yo te pral monte Dèlma, yo pase, e pral sou plas, e konstitisyon an, men jiska prezan nou wè, e ta sanble, e pakou a li menm li chanje, e nou wè y ap monte o nivo de Nazon, yo pral pase Kriswa pou y al sou plas e konstitisyon. E nou pa konnen, èske lè nou rive o nivo de Channmas, nou pa konnen e kòman e sitiyasyon li menm li pral evolye o nivo de Channmas. Nan tout nan moman ke n ap pale an la, e jiska prezan, e gen yon blende ki o nivo Kafou Ayewopò, e nou wè gen yon lòt blende li menm ki deja e kanpe la, nou wè imatrikilasyon se 001, e blende sa li menm nou wè l kanpe stab, jiska prezan l poko fè anyen. Vwala, e nou wè gen yon machin e ki avèk SPNH 17 la li menm. Mwen konekte ladan, mwen konekte ladan. Vwala, yo bay gaz, yo bay gaz ankò. Zanmi m. Voye pa kòb sa nan pòch mwen, silvouplè. Mèsi. E vwala, e youn nan bagay e nou potko konstate, ebyen, se te tchèk sa nan, ebyen, pou kounya la, yo sou plas. Lè nou nève, lè nou nève, lè Ayisyen nève, yo pa jwe non. Paske te gen plas pou Remake Adelson Gros-Nègre, ebyen, li nan mamit lan, men nou konstate gen Adelson Gros-Nègre, li menm ki se. Jou a rive! Rasanble, rasanble! Jou a rive! Fòk polisye yo ankadre! Fòk pèp ayisyen ankadre! Fòk masak k ap fèt nan Bèlè kanpe, fòk masak k ap fèt nan Bèlè sispann! Fòk masak Lasalin sispann! Fòk yo trete polisye yo tankou moun! Ebyen jodi a jan n te di l lan, n ap foule beton an kont blakawout, kont ensekirite, kont lavi chè, kont koripsyon. DJ jwe mizik pou nou. Mezanmi wo, Leta ayisyen mechan. Nèg yo arete Pascal Alexandre pou se pou konviksyon l. Depi mwa me Pascal Alexandre nan prizon. Jiska mentnan l poko libere. Poukisa Normil Rameau? Ann di aba Normil Rameau! Aba Hervé Julien! Aba Normil Rameau! Nou pral vanse DJ, nou pral vanse. Woule pou nou. Gade! Rasanble, rasanble! Nou pral bout plas konstitisyon mesaj la pral delivre. Plas konstitisyon mesaj la pral delivre. Tout sa kap tire sou nou yo, se lepolis! Se gwoup gang yo ankadre yo! Se gwoup gang ki fè jodi a 7 polisye poko ka touche. Men pou sa Dominique Rameau rayi nou an. Jodi a 7 septanm, polisye poko ka touche. Jodi a 7 septanm, yo poko gen kredi kat nan men yo. Normil Rameau mechan! Aba Normil Rameau! Aba Hervé Julien! Aba DCPA! Aba DCA! Mesye sa yo, fòk yo bay talon yo. Y ap bay talon. Y ap bay talon. Sa w ap di a di l devan mikwo. Banm fè travay lapolis la. N ap kontinye. Vire. N ap di. Rasanble. Bloke peyi, bloke peyi! Endyen bay mizik nan yo jwe. Traka polisye yo. Traka polisye yo, Jean Philippe te voye toude bò sou WhatsApp. Mwen te voye yo bon misye. Mwen pap tounen nan lapolis pou Normil Rameau. Normil Rameau ap fè asasinen m. Hervé Julien ap fè asasinen m. Mesye sa yo te panse yo te ka kowonp mwen. Yo panse yo te ka achte m. Ebyen se pou konviksyon m. Y ap fè nèg politik yo plezi. Ebyen se pou konviksyon m. Mwen fyè. Konstitisyon m nan men m. Atik 35 mwen se ki ban m dwa sa. Wi m t al lekòl. Normil Rameau, Hervé Julien, DCA, DCPA, DDO, plas nou pa nan tèt PNH la ankò. Nou pa gen plas nou la ankò. Nou se dè zòm politik. Se travay politisyen nou vin fè. Nou mouri nan penitansye san ke nou pa devan jij. Fòk Pascal Alexandre libere. Se objektif nou. Fòk Pascal Alexandre libere. Sonson, voye kontak mwen. Voye kontak mwen, voye kontak mwen. E vwala, e jiska prezan nou wè e gen 3, e nou ka di, e gen polisye, youn ki revoke, e vwala, nou wè yo sou kèk sound nan, e Abelson Desrone ki li menm ki nan mitan, e ki deja e pase e konsiy nan, e vwala, yo pral, y ap kòmanse e o nivo de Kafou Rezistans, e nan moman ke n ap pale la, e pou y al bout o nivo de plas e konstitisyon an, pou yo al lanse yon mesaj, e bay e Normil Rameau, bay e minis jistis lan, e bay e prezidan e Jovenel e Moïse, e deja n ap fè w konnen ke yo nan lari a kont e revokasyon Abelson Gonère abitrèman, e vwala, e n ap ajoute ke e Pascal Alexandre li menm ki nan prizon o nivo de prizon sivil e penitansye li menm ki nan prizon jiska prezan poko janm ka jije, e li pa konn poukisa ki nan prizon, e se de rezon sa yo e dot ankò e yo menm e ki mete e polisye yo e nan lari a oubyen SPNH 17 e nan lari jounen jodi a pou manifeste e kont e tout e zak sa yo menm ki fèt e sou e lapolis e nasyonal e Dayiti an. E vwala, e se SPNH 17 li menm yo deja nan lari, y ap pwoteste e kont tout e zak e sila yo.